Nan videyo jodi a, nou pote 2 news pou ou sou 4-7. Nan nouvo mizik T-Shirt la, men l ap fè 100. Anndan mizik sa a, enben 4-7 avwe anpil verite si n ta vle kwè atis la. Kote li fè konnen, an premye lye, ke Niska te di l li pa fuck a Baky. Sa vle di, daprè 4-7, Niska pa fuck a Baky. Niska li menm nou konnen ki chanje non l an Kanis. E sa te vrèman etone m lè m te tande 4-7 te di sa a e m te twouve l enpòtan pou m te fè yon videyo pou m te pataje l avè nou. Nou menm, Na va di m sa nou panse de 4-7, èske Niska te di l sa vre oubyen se bòz l ap fè, l ap chache atansyon? Kesyon m ta renmen poze ou menm, poukisa se kounya 4-7 chwazi di sa? Èske se pou l fè yon ba nan mizik la oubyen li jis pwofite enstan an pou l pale verite? Jan w konnen l deja, pa ezite di m sa w panse nan yon kòmantè. Kounya, ann pase nan dezyèm news la, ki se kote 4-7 li menm, li di rebal Steeve Jay Brown pou l kale l sou yon beat ankò. Fò n pa bliye, sou mizik Tòk Tòk la, e li di ke Fantom te di li bat Steeve Jay Brown. Ebyen, san m pap ajoute anyen, ban m al fè n koute kote l di sa ak pwòp bouch li, epi nou menm, n ap di m sa n panse. Gran kesyon m pou nou kounya, èske n panse 4-7 ka bat Steeve Jay Brown sou yon beat? Pa bliye di m sa n panse nan yon kòmantè. Epi jan n konnen l deja, si w nouvo sou chanèl la, abone, kòmante epi pataje tout videyo n yo. Paske sa ap ede nou. So n pa fè plis tan, n ap rekwaze ankò. Peace! Field with my Haitians. Lajan, lajan. I'm in the field with my Haitians. I'm in the field with my Haitians. I'm in the field with my Haitians. I'm in the field with my Haitians.